Aprè kèlke jou silans li, Lanmò 100 jou, bawon plenn nan, kiyèbwa ki pa pè vapè, ki pa pè dife a, te parèt tout kò l nan yon videyo pou l te mete les points sur les i, tankou rimè ki t ap kouri ki fè konnen ke li pèdi yon sòlda l e li menm li pran bal, li blese byen grav. E Lanmò 100 jou te pran chans pou l esplike si vrèman li te pèdi yon sòlda vrèman ki boul grenn li, ou dimwens li te pran bal, nan ki sikonstans plenn nan ansanm avèk plizyè ajan lapolis t ap ye nan peyi Dayiti. Ann tande kòman sa te ye avèk Lanmò 100 jou ki t ap mete les points sur les i sou rimè k ap kouri ki te fè kwè ke li pran bal nan afwontman avèk lapolis sou wout Taba a. Pa bliye abòne, pataje, kite kòmantè, kite kesyon. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Babay. Ah, ok. Ok, mesye. Ou tande y ap di lanmò, Gaspillage pran bal, Gaspillage pran bal. Gaspillage pa t menm nan lari a menm, mesye. Gaspillage ta pran bal. Gaspillage ta mouri. Menm si Lanmò 100 jou te pran bal, depi l pa bèbè, kòman sa t ap ye? Zewo mal konprann yo. Peyi a t ap sans inik. Lè m di w peyi a t ap sans inik, m pa t ap di lemond t ap sans inik non. Men m konnen depi nan plenn nan rive ka Pòtoprens t ap sans inik. E nou t ap bloke tout kote paske nou gen aksè pou sa nou menm. Epi lè yo vin rele m, men ti afwontman an fèt la, nèg yo di m e pa yon bagay ki grav, yo ka bay. Mesye, ok, si Gaspillage ta mouri, avan yè, m pran yon polisye, m pran polisye a, pandan m pran polisye a, lè m mande kisa l ye, m poze l 2 kesyon, li di m li se yon enspektè. Enspektè William, depi lè w nan lapolis, konbyen bandi w tiye, konbyen abi w fè? Ou te aprann mwen sa nan akademi. Mwen sonje m te nan akademi, m te fè dezòd. Yo pini tout nou 30 an nèt. Si y ap chache m, yo pa wè mwen nan akademi an, fè rès 30 la al chache m nan tout raje. Si yo pa jwenn mwen, tout 30 la ap pini. Etan done m fè pati de enstitisyon an, m sanse pote ti klap. Men mwen menm pèsonèlman, an pèsòn, m arete moun. Se djòb mwen, m arete moun. Nan enstiti, nan inite m ye a. Bon, pa inite a non. Bon, se yon inite li ye kanmenm, polis administrativ li ye, Beriken. E nou la pou n arete moun, nou pa la pou entèvansyon, nou konn sa deja, nou konn sa pi byen pase nou. Bon, m di w yon grenn bagay. Arete moun, se son peche li ye m arete moun. M gon kesyon pou ou. Ou konnen teritwa sa e sou kontwòl Lanmò 100 jou pa gen jou, bawon plenn, brakiyèt, pa pè vapè l ye. Ki madichon w gen nan mouda w ki fè ke ou pran zam sa, ou pran zam sa, ou pran lari ke w ap sot malpas? A ki enterè? Pandan w konnen teritwa sa a e pou nou l ye, nou woule jan nou vle, nou ponpe jan nou vle. Ou te konn di sa. Se yon polisye m ye. Ou wè, li pa chaje, li pa nan gwo kamyon, men li nan valiz. Ok. Ou wè mwen menm? Paske m konnen m pa nan anyen non ki fè m kite m pantalon an. Ok. Mwen nan lapolis. Tande, tande. Mwen nan, jan m sot di nou talè a, m nan lapolis, m nan lapolis. M ap voye w ale. Se yon enstitisyon. M ap voye w ale, sa fè 2 fra. Ke m pran polisye m pa tiye l e lamwatye nan nou menm m pa malfra menm jan avè nou, sa pa vle di m pa mechan non, paske nou konnen m manje moun. Sa pa vle di m pa mechan non. Men kòm gen nan nou menm ki nan lari a, k ap tiye malere san site, k ap arete malere san site, m ap demoutre nou kwa pa nou an, madichon nan bouda nou an, e pa mwen k ap pote l pou nou. Kòm sòlda yo antravè w, si w te gentan sibi yon pèn nan men yo, w te tou sibi l. Men depi w te gentan rive devan m la, w pa gen kras pèn w ap sibi. Kisa ke w ap pote pou souvni kòm polisye parèy ou yo ke w pral di yo men kijan Lanmò 100 jou resevwa w? M te konn fè aksyon sa yo deja. M te konn tande l. Paske moun ki pafwa kidnape yo rakonte ki sa w fè. Mwen, m te kwè paske se moun nan ki rakonte m. Men m pa t janm konnen. Apre m fin fè videyo enspektè sa, apre sa m voye misye lakay li menm zam lan m pa ba li. E mesye, pou m ta gen gaspiyay ki se yon boul grenn dwat nan bouda m mouri, Pou m ta pral pran yon polisye, m ta pral voye l ale. Men pa bliye mesye. Mennen koulèv la lekòl se yonn, men pou fè l chita se de. Paske mwen m pa nèg. M pa nèg. Kijan w konprann nan m se nèg m renmen 57 bouton m pot nan kanson pantalon m. Ay m se gason tout bon, nou konnen grenn nan bouda m plen. Pou m ta gen yon menm yon senp sòlda tonbe nan baz mwen pou m ta pran yon polisye pou m ta voye l ale. Polisye sa mesye m tap manje la bannann. Nou konnen sa pa chalè. Nou konnen m manje moun. M tap manje polisye sa bannann. Men kòm tou m pa gen sòlda mouri, gaspiyay pa mouri, men lanmò 100 jou. M tande m pran bal nan vant. M tande m pran bal nan vant. Tande m pran bal nan vant. Ou konprann? Tande m pran bal nan vant. Ou konprann? M pa menm gen yon sòlda blese. M pa ta bezwen di w pou lanmò 100 jou. Ou konprann? Si m ta blese nan men ti vakabon, m ta blese nan men ti touve, kote m ale a m pa jwenn. Ou konprann? A, yon nèg pa pèdi tan w pou sa. Ou konprann? Kite dyab mwen manje m pito. A se yon jou nou fèt, yon jou pou n mouri. Ou konprann? Kite dyab mwen manje m pito, pa pèdi tan.